dirait-il à un homme What does it de profit a gagner man le to monde win this s'il world perd if he loses his soul? Se yon legliz chita, l ap bati lekòl, l ap fè lopital, l ap Building li pa preche schools, building levanjil. hospitals, not preaching gospel. Li bliye vokasyon. Well, you forgot your calling. Sepandan, However, n ap preche levanjil. we're preaching the gospel. Èske w avè m? Are you with me? Lekòl la ap vini tou. The school will Bank la ap vini tou. come. The bank Èske w konprann sa m ap di w la la? will come. Do you understand what I'm Èske w saying? Are you centre d'achat ap vini tou? The Èske w mall konprann sa m ap will di a come. Do you la? understand what I'm saying? Pòs la ap vini tou. The bus will Liy ayeryèn nan vini. Di nou se yon nasyon. The airline will come. Say we're a nation. Ah, m pa tande legliz, I don't di l fò, hear the di n se yon church. Say it nasyon. loud. We're a nation. Repete l, di l fò, di nou se yon Say it nasyon. loud. We're a nation. Donk, nimewo 1. So number one, Premye apèl, the premye first manda call, de legliz, the first mandate of the church c'est d'être is to be une nation. a nation. C'est d'être une nation. Is to be a nation. Il est temps It's time ke legliz nou yo kòmanse konpòte yo that our churches start to behave, kòm des nations. conduct themselves as a nation. Pa sèlman kòm des legliz, men Not just vrèman a church, but truly kòm des, as kòm des kisa? As what? Kòm des As Yon nasyon se yon gran fanmi A nation is a great family òganize. that is organized. Sa vle di nan fanmi That an, means in the family, lè yo nan fanmi an, when you're in the yo family, jwenn tout sa yo bezwen you anndan find fanmi. everything you need within the Ou pa family. tande sa m ap You di w didn't la hear what la. I said. Yo jwenn tout sa yo bezwen You find anndan fanmi. everything you need within the family. Yo bezwen swen medikal, yo You jwenn need li medical anndan care, fanmi. you find it in Yo the bezwen fè family. edikasyon pitit yo selon You la loi need de Dieu, to yo raise your jwenn li children, you find anndan it fanmi. there Èske w inside tande the sa? family. Èske w konprann sa m ap di a la? You understand what I'm Èske saying? legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand Moun what sa I'm saying? bezwen biznis li You need the business avanse, li jwenn to li prosper, you anndan find it fanmi. inside the family. Come on. Moun sa bezwen fè yon prè The pou l achte yon kay, person needs a epi loan li to buy a jwenn li house, paske fanmi and they an gen find it because the family fanmi an has gen its own, bank, its fanmi an own gen bank, lekòl, has fanmi its an own gen school, lopital, has fanmi its own an fè hospital, wout, fanmi an, has paske highways, fanmi an because the se yon fanmi family òganize is an ki est une organized nation. family that's a nation. Chache twa moun bay lanmen, di nou Give se yon three people nasyon. a handshake and say, "We're a Repete nation." l, di nou se yon Repeat it, nasyon. say, "We're a nation." Di l pi fò, di Say nou se yon louder, nasyon. say, "We're a nation." All right. Nimewo 1, Number one c'est d'être une nation. is to be a nation. Nimewo 2, Number two, dezyèm misyon, the second mission, transformer les nations. to transform the nations. L'église doit être, premièrement, être une nation. The church first must be a nation. Dezyèmman, transformer les nations. Secondly, to transform nations. Labib pa sèlman di konsa, The Bible doesn't only say, mais vous êtes une nation sainte. but you are a holy nation. Men gade kisa Labib di. Look at what else the Bible says. Labib di, Matthieu chapitre 28, verset 19. Matthew 28, verse 19. Ann nou li rapid, li di Let's read kisa? quickly. It says, Allez, Go, faites de toutes les therefore, and make, nations make all nations des disciples, become disciples, les baptisant au nom du baptizing Père, them in the name au of nom the Father, du Fils in the name of the et au nom Son, du and Saint-Esprit. in the name of the Holy Wè, Spirit. vèsè sa di, You see, this verse says, allez, faites de toutes les nations des Go and disciples. make disciples of all nations. Men anpil fwa, But oftentimes, lè nou li vèsè sa, when we read this verse, nou li l tankou tèks la di, allez, faites de tous les hommes des disciples. we read it like the text says, Go and make men all disciples. Oubyen nou li tèks la tankou li di konsa, allez, faites de tous les individus des disciples. Or we read it like it said, make Gade sa tèks la individuals di la. disciples. What Li does di, the text allez, says? faites de toutes les. He says, Go and make disciples Sa of all vle di, lè nations. yon legliz That means when the church nan nasyon, is in a nation, objektif li, the objective se pa dwe sèlman transfòme endividi nan nasyon. It's not only to transform the Objektif individual in the legliz nation, the dwe objective of the church nasyon an menm, must be the nasyon an, nation, the goal, kolektivite the a, collectivity, pèp la the menm, people pou l itself, vin tounen yon fòs de to become devlòpman a force of anndan nasyon development kote l ye a. within the nation they're in. Èske n avè m? Are you with me? Se pa sèlman, e pa ale fè de tous les hommes des It's disciples. not only make Allez men faire de toutes les nations disciples, des but disciples. make disciples nations. Èske legliz konprann sa m di a? Understand? Ok. Ban m fè w konprann sa m vle di. Let me help you understand. Jezi eksplike sa byen. Jesus explained clearly. M sonje lè m t ap leve, I remember when I was growing up, m te konn toujou tande sa. I used to always hear this. Nan dènye jou, On the last days, Bondye pral jije lemonn. God will judge the world. Moun ki te mache nan volonte l, Those who are in his will, moun ki te mache nan volonte l, those who are in his will, moun ki te pran swen moun, those who took care of people, ki te vizite moun lopital, who visited people in the ki hospital, te pran swen malad, who took care of the sick, ki te pran swen dè pòv, who took care of the poor, ki te pran swen dè prizonye. took care of the prisoners. Nan dènye jou, On the last day, Jezi pral di moun sa yo Jesus will tell those people ki te manifeste l'amour de who Dieu, manifested the love li of pral God, di tout moun sa he yo will tell those people, à la droite. go to the right. Èske nou konn tande sa, right? Have you ever heard that? Yes. Right? Èske gen moun ki konprann sa m ap di a? Nou konn Anybody tande sa? understand what I'm saying? You ever heard that? Tout moun sa yo All those people, ki pa o pwoblèm. Except there's only one problem. Lè w li vèsè a, When you read the verse, se pa sa vèsè a di. That's not what the verse says. Nou preche l anpil. We preach it a lot. Menm mwen menm, m te konn preche l konsa. Even I used to preach it that way. Except that's not what the verse says. Gade vèsè a pou Look at the verse and see. Matthieu chapitre Matthew 20, se sa, 25, vèsè 31. Matthew Ann nou li 25, verse ansanm. 31. Let's read together. Ann nou li, ann nou tout li fò pou nou Let's all read out gade. Li di, lorsque When le Fils de l'homme viendra the Son of Man comes dans sa gloire in his glory avec tous les anges, with all the holy angels, il s'assiera sur son trône. He will sit on his throne. E, kisa l di? What does it say? E tout, e kisa l di? Et tous les hommes. And all the men. Tous les hommes. All men. Tous les chrétiens. All the Christians. Li di kisa? It says, and toutes les all the nations nations seront assemblées devant lui. Will be gathered before him. Il séparera And he will separate les uns d'avec les autres, them one from the other. Comme le berger As the shepherd séparera les divides brebis his sheep avec les from boucs. The goats. Il mettra les brebis à He will set the droite sheep on his right hand, et les boucs à but the goats on the left. Donk, jeneralman, nou menm, nou di nan dènye jou, So generally Letènèl pral separe moun. And the left, we say the Gen last de day, kalite de moun there are two kinds nan of people legliz. in church. Gen brebi, There are sheep, gen bouk, there are goats, etsetera. etc. Men, But vèsè a la, the verse here, kisa l rele brebi, kisa l rele bouk yo? What does it call the sheep and the goats? Kisa yo ye, kisa? What are they? Nasyon. Nations. Se pa moun. Not people. Primòdyalman. Primarily. Evidaman, nasyon konpoze de moun. The nations are Nasyon konpoze de composed of people. moun. They're composed of Men, m vle people. fè w konprann ke bon, Jezi pa fokis sou les individus. I want you to know Li Jesus is not fokalize focused sou on la the individual. collectivité. He Cela focused veut dire, on collectivity. avan, suiv mwen byen, m pral Follow me rakonte avè w. carefully, I'm taking you somewhere. Avan le retour de Jésus sur la terre, Before the return of Christ on the earth, pral gen de tip de nasyon sou latè. There'll be two types of nations on the earth. W ap gen nasyon bouk. You'll have goat nations. W ap gen nasyon brebi. And you have sheep nations. De kategori sa yo, se pa endividi yo fokalize premyèman. Those two categories are not individuals, Se nasyon. De kalite de nasyon two types of k ap egziste sou latè. nations that exist on the earth. Sa n vle di pa de kalite nasyon? What do we mean by two categories of nations? Ki diferans ki genyen ant bouk What is the difference between a goat avèk brebi? and sheep? Labib di, ann kòmanse a brebi. Let's start with the sheep. Jezi di, Jesus said, Mes brebis My sheep entendent ma voix know my voice et elles me suivent. And they follow me. Les mes brebis entendent ma voix. They hear my voice and they follow me. Donk, lè Jezi ap di nan dènye tan, When Jesus says in the last day, there'll be two types of nations. Pral gen nasyon brebi. There'll be the sheep nation. Nasyon brebi. The sheep nations Se nasyon kote levanjil preche. is where the gospel is preached. Epi nan nasyon sa yo, And in those nations, pèp la vle levanjil. The people want the gospel. Pèp la vle Bondye. The people want God. Pèp la vle mache nan volonte Bondye. The people want to walk in the will of God. Labib rele nasyon sa The Bible called those yon nasyon nations brebi. a sheep Lè yon nation. nasyon ap chache Bondye. When the nation is seeking God. Èske n avè m? Are you with me? E bouk li menm. What about the sheep? The goat. Bouk. The goats. E kabrit. The goat. Se bèt ki pa tande pèsonn. They don't want, they refuse to listen to Brebi anybody. suiv moun. The sheep Men kabrit follow. pa janm suiv moun. But the goat follow no one. Kabrit tout kote l ap monte, l ap galope, l ap monte sou tout tèt mòn bagay. Ou pa ka kontwole kabrit. Kabrit se yon bèt ki rebèl, ki pa tande pèsonn. They're rebellious animals. They don't follow anyone. Nasyon bouk. The nations of Se nasyon ki pa vle tande lavwa du berger. They refuse to listen to the voice of the shepherd. Se nasyon ki pa vle tande lavwa de Jezi. They don't want to listen to the voice of Jesus. Èske w tande sa m ap di a? Did you hear what I just said? Se nasyon. It's the nation. Lè w preche levanjil. When you preach them the gospel. Lè w di konsèy de bagay ki kont la volonte de Dye, When you say there's yo gade w dwòl. They look at you strange. Èske w tande sa m ap di w la la? Èske m tande sa m ap di a la? Did you hear what I said? Son nasyon, jan Labib di maryaj sipoze ye a, nasyon sa li menm li wè maryaj la yon lòt jan. Pale avè m non, pale avè m, pale avè m, pale avè m, pale avè m non, pale avè m non. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Sa Bondye ap di a fè, sa Bondye rele peche, imoralite, yo menm yo rele l yon bon bagay. They call it a good thing. Sa rele yon nasyon bouk. That's called a goat nation. Donk, nan dènye tan, So in the last days, pral gen de tip de nasyon k ap devlope sou latè. Two types of nations developing on the earth. Pral gen nasyon bouk. There'll be the goat nation. Pral gen nasyon brebi. There'll be the sheep nation. Poukisa m eksplike w sa? Why do I explain that to you? Lè Jezi di, When Jesus said, Ale, Go, Fè de toutes les nations des disciples. And make disciples of all Ou konn sa nations. sa vle di? Do you know what that means? Sa vle di, antanke legliz, It means as a church nan tout nasyon of all nations kote m mete w, where I place you, si nasyon sa se yon nasyon bouk, if that was a goat nation, se responsabilite it is your w pou responsibility preche to preach levanjil, the gospel, pa sèlman a des individus not pou yo sove, only to the preche individuals but to be levanjil, saved, preach the preche la gospel, pawòl, preach the fè word, des disciples, make disciples, jiskaske w transfòme until you tout transform nasyon the an entire de nation nasyon into bouk the an nasyon brebi goat nation pou to la sheep glwa de nation Dye. for the glory Èske of legliz God. konprann sa m ap Does di a the la? church understand what I'm saying? Ay, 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 ay. Come on. Gade moun kote w la, di fò w transfòme Look at nasyon. your neighbor and say, Fò w "Transform the transfòme nasyon. nation. You must Bondye pa transform sèlman nation. rele w God didn't pou only call sove you moun. to save Bondye pa souls. sèlman rele w God didn't pou only preche call you levanjil. to preach Men the gospel, nasyon kote w but the ladan l la. nation you're in. Karabasakataya. Hey. Mwen deklare, I se pou declare yon fòs de there be a transfòmasyon form of nan kominote transformation kote in w your ye. community Se pou where yon you're in. fòs de transfòmasyon. There you be a force Paske lè w of ap transfòme yon nasyon, transformation. Because when ou kòmanse nan fanmi w, you start ou with your kòmanse nan family. fanmi w, You start ou with your pase nan family. katye w, You go ou to your pase nan neighborhood. kominote w, Then you go ou to your pase nan community. vil ou, Then you go ou to your pase nan city. pwovens Then ou, you go to epi your w ap city. monte. Then you go Mwen up. deklare, I se pou declare yon fòs de there be a transfòmasyon form of nan maryaj ou transformation dabò. in your marriage Se pou yon first. fòs de There be a transfòmasyon form of nan fanmi w transformation apre. in your Se pou yon family. fòs de transfòmasyon There be a form nan of kominote w. transformation in your Se pou yon community. fòs de There be a transfòmasyon form of nan katye transformation w, in your pou yon neighborhood. fòs de There be a transfòmasyon force of nan transformation peyi in kote w ye, the country nan you're in, nasyon kote w ye, in the nation yon you're in. fòs de There be a form transfòmasyon. of Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. En d'autres termes, In other words, yon legliz a church pa sipoze nan yon peyi. should not be in a country. Yon legliz A church pa sipoze nan yon nasyon. should not be in a nation. Epi pou nasyon an rete menm jan. And for the nation to remain the same. Yon legliz pa sipoze nan yon nasyon. A church should Epi be in pou yo a pa nation. santi legliz la. And for them Pou yo not pa to feel the santi church. legliz la. For not to Pou yo feel pa the santi church. legliz la. For not to feel Se the sa k weight fè of gen the kèk church. bagay. That's why there's some Gen kèk things bagay ki k ap pase nan peyi that are Dayiti. happening in the country of Ebyen, Haiti. ebyen, mwen, se pa, m santi se yon responsablite espirityèl. I feel it's a spiritual Paske ou pa ka la responsibility. Because you pou fè can't be pati de there nasyon to sa. be part of Gen that kèk nation. lwa k pa gen dwa pase There's some pandan w vivan. policies that should Èske legliz la not pass desann? while you're Non, gen alive. lwa k pa gen dwa There's pase. some policies Gen that should desizyon k pa gen dwa be passed. pase. There's some decisions Paske w that la can't be made pou because yon you're there fòs de to be a transfòmasyon. force of Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Donk, legliz. So the church, Suiv mwen byen. follow me carefully. Legliz The church est appelée, is called, numéro 1, number one, à être une nation. to be a nation. Numéro 2, Number two, à transformer les nations. to transform the nations. Et transformation de la nation. And the transformation of the nations. Ou pa transfòme 10 000 moun konsa. You don't transform 10 milyon moun konsa. 10 million people just anyway. Évidemment, ou kòmanse avèk des individus. Evidently, you have to start with individuals. Ou kòmanse avèk des individus. Are composed of Men ou pa individuals. rete Start nan with individuals, endividi. but you don't stay as individuals. Ou monte nan fanmi. You go to the family level. Ou pa rete nan fanmi. But you don't stay at the level Ou of monte family. nan katye. You go to the Ou pa neighborhood rete nan level. But katye. you don't stay at the level Ou of monte nan vil la. neighborhood. Ou pa rete nan vil la. But you don't stay in Ou the monte city nan level. pwovens la. You go to Ou pa the rete nan pwovens la. zip code. Ou monte nan nasyon. You go Èske to ou the konprann sa m ap di w la la? nation. You understand what I'm saying? Ay! Come on. Si n konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I say, say glory. Men le problème de l'église, But the problem of the church c'est que nou souvan kontante nou a premye nivo a. is that we're often satisfied with the first Nivo level, endividi a. the individual level. Depi m preche, The moment I preach, yon grenn moun konvèti. and one single person gets Epi m saved, di moun sa pral and nan we say syèl. that person is going to heaven, Nou fini. We're done. Gen kèk fwa nou pa menm envite moun At nan times, we don't even invite the person a ganye fanmi l pou Jezi. to win that family. Nou pa menm envite l We don't even invite a them ganye zanmi l pou Jezi. to win their family Or, and friends to osito Jesus. ke moun nan konvèti, Yet, as soon as the person is saved, pou dezyèm etap vè la transformation d'une nation, the second se step kòmanse to pran fanmi. transformation of the nation, take Paske your se yon family. pakèt fanmi ki pran Because kominote. it's a collection of Epi lè yon families that pakèt take a fanmi community. kòmanse ap chanje, A collection of kominote a families start to transfòme. change, Lè the kominote a community transfòme, change. When the vil la community kòmanse change, the transfòme. city starts to Lè change. vil yo kòmanse transfòme, When the cities are peyi a, trying to transform, epi nasyon an, the kèlkeswa country, and then kote the li ye, nation, wherever they are, transfòme. the Si n konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I say, say glory. Legliz. The church. Oh my God. Oh mon Dieu. L'église The church est appelée is called à être une nation, to be a nation, à transformer les nations. to transform nations. Twazyèmman, Thirdly, à développer les nations. to develop the nations. E se sa m pral devlope an detay avèk nou pandan semèn. That's what I'm gonna develop in L'église est details with you appelée during à the week. développer Called it, they were called to develop nations. the nation. Kote w jwenn sa nan Labib? Where do you find that in the Bible, Bishop? Jérémie. Jeremiah. Chapitre 29, Chapter 29, le verset 7. Verse 7. Lè Letènèl ap pale When the Lord was speaking aux exilés to the exilic people, jwif ke l t ap voye an egzil the Jews that he sent to exile an Babilòn. to Babylon. Ann nou tout li ansanm. Let's all read together. Ann nou tout li ansanm. Let's read together. Li l fò. Li di kisa? Read out loud. It says, Li di, lè w rive nan peyi kote yo depòte w, yo voye nou an egzil, bagay sa. Li di kisa? Recherchez le Seek the bien peace de la ville of the city où je vous ai emmenés captifs. Where I have caused you to be carried away captive. Priez And pray en sa faveur. To the Lord for it. Parce que votre your bonheur peace dépend. Gade, souliye sa. Underline this. Recherchez le bien. Ann nou di le bien. Let's say peace. Ann nou di le bien. Let's say the good. Labib di, lè m nan yon, Letènèl di, m pral voye nou nan vil la. The Lord says, I'm going to send you to the city, Babylon, qui était la capitale which was the capital de l'empire babylonien. Of the Babylonian Empire. Li di, recherchez le bien. He says, seek the peace and the good of that country. Mentnan, tout tan n ap li vèsè sa, Now, all the while we read this nou gen dwa pa janm pran pwofondè vèsè sa. We may not understand the profundity Ban m fè w konprann vèsè sa. Let me help you understand that verse. Lè l di, recherchez le bien. When it says seek the peace or the good, Le mot ici c'est shalom. The word here is shalom. Ann nou di shalom. Let's say shalom. Ann nou di shalom. Let's say shalom. Donk, gade vèsè a. Look at the verse. Mete la, ban m fè w konprann vèsè a. Paske le mot shalom Because the word shalom itilize nan vèsè sa twa fwa. Is used in this verse three times. Donk, gade, lè l di recherchez le bien. When it says seek the peace, Le mot hébreu c'est recherchez le shalom The Hebrew word is the, de la ville the shalom of the où city je vous ai emmenés en captivité. Where I have caused you to be carried away Priez captive. En sa faveur. And pray for its favor. Parce que votre Because your shalom peace, shalom, dépend de son depends on shalom. Their shalom. Nan grenn vèsè sa, Bondye itilize mo sa twa fwa. The single verse, God uses the word Kisa mo sa siyifi? What does the word mean? Gade pou wè, m ap ba w yon definisyon. I'll give you a definition. Sa se yon teyolojyen This is a theologian ki ekri l. Who Can we wrote it. project it? Do we have it? All right. Men definisyon. Here's the definition. Le mot hébreu shalom The Hebrew word shalom signifie bien plus means much more que l'absence de la guerre. Than the absence of war. Men kisa le mot shalom signifie? Here's what the Hebrew word shalom means. Le mot shalom désigne la totalité, It means wholeness, l'intégrité, completeness, l'abondance. Fullness. Donk, anpil fwa, lè n di shalom, nou panse lapè. Oftentimes when we say shalom, we think Men le mot peace. shalom, li beaucoup plus que la paix, But the term ou bien shalom l'absence de means la guerre. Much more than peace. Donk, gade kisa l siyifi. Or absence of war. Li siyifi la totalité, It means wholeness, l'intégrité, completeness, l'abondance, fullness, la santé, health, le bonheur, happiness, la prospérité, prosperity, le bien-être the well-being, politique politically et spirituel. And spiritually. Donk, lè Letènèl kanpe la, So when the Lord stood li di, here recherchez and said, le "Seek bien, the ou bien le peace, bien-être, or the le peace, shalom." or the shalom." Li di, sa vle di chèche It means la totalité, seek l'intégrité, the integrity, l'abondance, the wholeness, abundance, la santé, fullness, le health, bonheur, la happiness, prospérité, le prosperity, bien-être, the well-being, le bien-être the politique et political well-being spirituel and spiritual de well-being la ville of the city kote m mete w ladan. Where I place Èske you. legliz avè nou, non? Is the church with me? Ou konn kisa sa yo sanble? Do you know what this looks Sa yo like? sanble pou mwen, For me, it looks développement. like development. Est-ce que ça va, chers amis? Is that all right, dear Sa yo friends? sanble développement. They look like development. Lè yon vil an abondans, When a city lè yon is in vil an abundance, sante, when a lè yon city vil is gen healthy, bonè, when it lè is yon vil gen happy, pwosperite, when they have lè yon vil gen prosperity, byennèt when it has politik well-being, e espirityèl, politically and sa sanble spiritually, that looks like devlòpman. development. Donk, ban m ba w yon lòt tèks, gade kòman, Let me give you gade another kòman kreyòl la. Look the M pral word, fè w the gade Creole kòman, version. gade kòman kreyòl la I'll show you tradui how tèks sa. the Creole version Jérémie chapitre translates it. 29, verset 7. Jeremiah Ann nou li an 29, kreyòl. verse 7. Gade Let's kisa read l in di. Creole. Look at what it says. Li di kisa? It says, Travay work pou fè peyi kote Senyè a strive fè yo depòte nou. To make the country where the Lord Travay deported you to. pou fè peyi kote Senyè a fè depòte nou an. Strive to make the country where the Lord carried you Wè captive. zafè l Make sure mache their business byen. is working Ki well. djòb pèp Bondye genyen lè yo yon peyi? What is the job of people Travay of God when they're in a pou country? fè Work zafè to make peyi the a stuff of the country mache work byen. Kisa well. Labib di ankò? What does the Bible say? Travay pou Strive fè to make zafè the work peyi of the a country mache work byen. well. Sa sanble yon pèp k ap kontribye dans le développement de pays. It seems Èske like nou avè m? people who are Èske nou avè m? working to Gade develop the yon country. dènyè tradiksyon fransèz. Look at another French La Bible, translation. la Bible Parole de Vie. The Gade Word kòman of Life. tradui menm vèsè sa. Look at Ann nou how li it ansanm. translates the verse. travaye Working pou devlope to develop lavil the city où le Seigneur where the Lord vous a exilé. had placed you in exile. Priez pour cette ville. Pray for that city. Parce que votre Because bonheur your happiness dépend du depends on bonheur. the happiness of that city. Èske legliz dwe travay nan devlòpman? Should the church work in development? Ah, ah. Èske legliz dwe travay nan devlòpman? Should the church work in development? Èske legliz dwe travay pou zafè peyi, zafè vil, zafè espas, lè nou kote, èske l gen responsablite pou l travay, pou l make sure nasyon kote l ye, zafè l mache byen? Si w konprann sa m di a, di glwa. Feel what I said, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Chache yon moun kote w di ou se yon ajan de devlòpman. Look at your neighbor and say, Ou se yon ajan de devlòpman, ou se yon ajan de devlòpman. Ou se yon ajan de devlòpman, ou se yon ajan de devlòpman. Lè w rive yon kote, akoz de ou, se pou vil ou mache byen. Akoz de ou, se pou kominote ou mache byen. Akoz de ou, se pou peyi ou mache byen. Akoz de ou, se pou nasyon ou mache byen. Antanke pèp de Dye, nou pa ka chak jou nou sèlman leve pou nou mande kòman afè m ap mache, kòman afè kay mwen ap mache, kòman biznis mwen ap mache, kòman m ap peye lwaye. Men fò n leve pou n di konsa, kòman m ap fè kominote m mache byen, kòman m ap fè katye m mache byen, kòman m ap fè peyi m mache byen, kisa m ap fè pou nasyon m mache byen. Si chak Ayisyen leve epi yo mande kisa n ka fè pou nasyon nou mache byen, si chak maten nou tout leve poze menm kesyon an, n ap wè yon chanjman. Mwen di n ap wè yon chanjman. N ap wè yon chanjman. Nou pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou bezwen pèsonèl yo. Nou pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou afè pèsonèl yo. Tout pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou bil pèsonèl yo. Men Labib di konsa, travay, travay pou fè zafè peyi kote w ye. You're in work well. Nasyon kote w ye. The nation you're in to work well. Se sa k fè pandan 12 sware k ap vin la yo, oubyen 2 semèn ki pral vin la yo, chak swa, nou pral ba w opòtinite pou sinye dan dè pòt, pou sinye dan dè sektè. Si w se yon enjenyè, pou pa sèlman di, ebyen, ki kay mwen ka bati pou m kapab gon bon chèk, pou m travay byen, men antanke enjenyè, pou di avèk talan enjenyè a, kòman m ka fè nasyon m mache byen? Kòman m ka fè peyi m mache byen? Kòman m ka fè pèp la mache byen? Legliz konprann, èske n avè m la? Si m se yon nurse, m pa sèlman di m pral travay pou m ka fè overtime, pou m kapab gon bèl chèk, men fò m di avèk skill mwen genyen, kapasite m gen kòm enfimyè, kisa m ka fè pou kominote m avanse? Kisa m ka fè pou pèp mwen avanse? Kisa m ka fè pou frè e sè mwen avanse? Si legliz konprann sa m ap di a, di glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Moun ki lakay ou kapab kòmanse sinye. Di nan lyen nimewo 34. Ou kapab kòmanse sinye lyen nimewo 34. Mentnan, swiv mwen byen. Now follow me carefully. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Ah, gen moun ki ka di, wi, pastè Greg, m konprann sa w di a. Yes, Bishop Greg, I understand what you're saying. M konprann sa w di a. I understand what you're saying, but Men sa se Lansyen Testaman. But that's the Old Testament. Sa se Lansyen Testaman That's pou the Old Jwif. Testament for the Jews. Men se pa pou nou jodi a. But not for us nowadays. Ann al nan Lik. Let's go to Luke. Chapit premye. Chapter 1. Chapit 10. Chapter 10, rather. N ap gade vèsè 1, 5, 6 et 9. We'll look Ann nou at tout li verses 1, ansanm. 5, and 6. Sa se Jezi. This is Jesus. Sa se Jezi k ap voye disip yo Jesus sending out preche the disciples to preach levanjil. the gospel. Èske n ansanm? Are we together? Èske n avè m? Are you with me? Si n avè m, di glwa. If you're with me, say glory. Se Jezi k ap voye disip yo preche. Jesus is sending out the disciples to preach. Preche kisa? Preach what? M pa tande w fò. I don't hear you. Preche kisa? Preach what? Give me a little bit of house, just a little bit. Ann nou li ansanm. Let's read together. Sa l di, après cela, After these things, le Seigneur the désigna Lord appointed encore 70 autres disciples. 70 other disciples. Il les envoya deux par deux, And sent them two by deux à two deux devant lui. before him. Li di l dans toutes les He says to every Sa se Jezi k ap voye disip yo 70 yo al preche dans toutes les villes sending the 70 disciples to go and preach in different cities. Et dans tous And les lieux all the places où lui-même devait where he himself aller. was Li voye about to disip go. yo. He sent the disciples. Vèsè 5 kounye a. Gade kisa Jezi di. Lè l voye al preche yo nan vil, nan diferan vil. Gade kisa Jezi di yo. Look at what Jesus told them. Dans quelque maison But whatever house que Que vous entriez. That you enter. Lè w antre nan yon vil, When you go into a city, epi gon kay, and there's a house, premye kay the first house ki akeyi w that welcomes nan vil la. you in the city, Sa vle di premye kote w pral stasyone w nan vil la. The first place you're going to station Kou w antre nan vil la Once you get in the pou city, preche levanjil, to preach the li di men sa w gospel, pral di. he says, "Here's what Dites you're gonna d'abord. do. Say first." Lapè, wè, Peace. wè sa m di w la. You see Men what I'm nou saying? menm, lè n ap li But lapè, we, nou pa when we konprann sa l vle di. read, we don't understand Men what le it mot means. ici, c'est But the word here shalom. is shalom. Dites d'abord Say first, shalom. Peace. Shalom. Oubyen dans quelque maison que vous entriez, dites d'abord shalom. Donk, kisa l te di ankò? Lè l di shalom, sa vle di m te montre nou, li konekte kisa? Avèk abondans, sante, sante, bonè, pwosperite, byennèt politik, byennèt espirityèl. Sa vle di, lè w antre nan yon vil, w al preche levanjil, pote tout sa avè w. Vin yon devlòpman. Jeremi te tradui, kote l di chercher le bien-être, li di travailler au développement. Donk, le mot shalom kapab tradui pa développement également. Donk, li gade, lè l ale l kanpe, li di lè w antre nan yon vil, w ap di lapè. Men an reyalite, lapè la siyifi devlòpman. Èske legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand what I'm saying? Lè w rantre pou preche levanjil, When you enter to preach the gospel, w ap di lapè. You will say peace. W ap di devlòpman. You're gonna say development. Sa vle di, moun k ap preche levanjil la, That means the one preaching the gospel, tout predikatè de levanjil, all the preachers of the gospel, tout responsab, tout pastè, all the pastors and leaders, non sèlman gen responsablite pou preche levanjil, not only do they have the tout responsibility to preach the kretyen gospel, all gen Christians responsablite non sèlman preche levanjil, has only not the responsibility men egalman only to yon preach the ajan de gospel, devlòpman. but also Gade moun kote w la, di w se yon ajan de devlòpman. Tell the person next to you, you're Di w se yon ajan de devlòpman. You're a development Di w se yon ajan de devlòpman. You're an Di w se yon ajan de devlòpman. You're an agent of development. Di w se yon ajan de Say you're devlòpman. an agent of Di w se yon ajan de development. Say devlòpman. you're an agent of Donk, development. donk, quelle est la vocation de l'église? So what is the calling La of the church? vocation de l'église, The vocation of the church c'est numéro 1, d'être une nation. is number one, to be a nation. Deuxièmement, de transformer les nations. Secondly, to transform nations. Troisièmement, de développer les nations. Thirdly, to develop the nation. Donc, la vocation de l'église, So the vocation of the church c'est d'être une nation. is first to be a nation. Et remarquez, And notice, se pa sèlman nasyon kote w sòti, non. It's not only the nation that you're from. Legliz, èske n avè m? Èske Church, n avè m? are you with me? Are you with me? Se pa sèlman nasyon kote w sòti, It's nasyon not the kote w fèt, nation non. where you're born or came from. Letènèl te di Izrayèl, The Lord told Israel, nan nasyon m ap voye w kòm depòte a. In the nation I'm going to send you as a Lè w deported rive, person, when you get there, travay pou devlòpman nasyon sa. Work for the Sa vle development di, si of m that nation. Ozetazini, That means if I'm selon in the Labib, US, according to m pa the Bible, sèlman gen responsablite pou m devlope travay devlòpman nasyon peyi Dayiti, non. I Men don't have Etazini ki resevwa m nan, responsibility only for Haiti, but the fò m US that devlope, receives me, fò I m have to travay develop, pou devlòpman I have to strive for peyi the sa development of ki the country resevwa m nan, that k ap ban m pen kotidyen an. that's given me the Èske legliz tande sa m ap di a la? daily bread? Does the church hear what Ki ban m I'm yon travay, saying? That gave me a lè m job la, when I'm there, lè m la. when I'm here. Ah, Come legliz on. avè m, Church, are legliz you with avè m, me? Church, are you with me? legliz avè m. Church, are you with me? Yes. Lè m la, When I'm here, fò m travay nan I have to work in devlòpman. to the development. Epi kounye a, And ou now, konn sa sa vin fè? You know what that what Kounye a, makes, what results? Lè w nan yon peyi, When you're in a country, menm si w imigran, even if you're an ou immigrant, travay you pou work, devlòpman peyi a. you work for the Devlòpman immigrant, ekonomik. the economic Ou enplike development. nan lavi politik. You're involved in Lè gen political vòt, life. ou When there's vote. vote, you vote. Èske legliz tande sa m ap When di a, hein? elections, you vote. Lè gen pou travay, When you ou have to work, travay. you work. Lè gon bagay k ap fèt, ou enplike. When something's Ou happening, you're vin involved. pa yon kantite neglijab ankò. You're not a marginalized people Ah, anymore. legliz pale avè m, hein? Church, talk to me. Ou vin pa yon kantite neglijab You're not a paske w se youn k ap travay nan devlòpman You're working for nasyon the kote w ye a. development Di m se yon ajan de devlòpman. Say, I'm an agent of development. Di sa fò, di m se yon ajan de Say loud. devlòpman. Say, I'm an agent of development. Redi l ankò, m se yon Say ajan it de again. devlòpman. I'm an agent of development. Donk sa vle di, So that means, sa vle di, that means, piske w se yon ajan de devlòpman, since you're an agent of development, lè levanjil, when the gospel, lè levanjil antre yon kote. when the gospel enters somewhere, Donk se sa k fè, si w konprann sa m sot di w la that's why la, if you understood what I just w ap told you, rann ou kont you realize ke un chrétien that a Christian sous-développé, that is underdeveloped c'est une contradiction de termes. is a contradiction Hein, of the word. selon la Bible, ou pa ka gen kretyen According to the Bible, sous-développé. you cannot have Paske a Christian kretyen that's se yon underdeveloped. fòs de devlòpman. Because the Christian himself is Kretyen se yon ajan de devlòpman. You're an agent of Legliz, èske nou konprann sa m ap Church, di a? do you understand what I'm saying? Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Ok, kounye a, ban m avanse avè w. All right, now let me go on with you. Donk, nimewo 1, èske nou gen yon manda de devlòpman? Do we have a mandate of development? Pale avè m. Èske nou gen yon manda de devlòpman? Do we have a mandate of Èske Labib montre ke yon kretyen dwe enplike nan devlòpman kominote l, nasyon l, peyi l, pèp li? Èske n avè m? Si w konprann sa m di a, di glwa. Kounye a, si Bondye ba nou yon manda de devlòpman, If God gave us a mandate of development, se yon choz pou w ban m yon manda. It's one thing for you to give me a mandate. Ou di m al devlope. You tell me go and develop. Men, lè w di m al devlope, But when you tell me go and make development happen, there is a problem. Tout kote gen pwoblèm. Everywhere there's problems. Gen pwoblèm pasi pala. There's problem here and there. Men fò w montre m kisa pou m fè pou devlòpman. But you have to show me what to do to make Donk, nous avons un mandat de développement. So we have a mandate of development. Mais est-ce que la Bible nous donne un modèle de développement? But does the Bible give us a model of development? Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Mais la Bible nous donne un mandat de développement. The Bible gave us a mandate of development. Mais est-ce qu'il nous donne un modèle de développement? But does it give us a model of development? Le modèle de développement, The model of development, le modèle est caché dans le message. The model is hidden in the message. Le modèle est caché dans le message. The model is Sa m vle di, le modèle est caché dans le message. What do I mean by the model is hidden in the message? Retounen nan Lik. Go back to Luke. Chapitre 8, chapitre 10, vèsè 8 à 20. Vèsè 6 à 20. 8, verse 6 rather. Lè l fin di konsa, After saying, vèsè 6, verse 6, bon, dans quelque maison que vous entriez, in the houses that, where you go into, que cette maison, may that home, et s'il se trouve un enfant de la paix, and if a son of peace is dites la paix, dites la paix, ou bien shalom, your peace or shalom, eh bien, soit sur vous, will rest et il dit, votre shalom reposera sur lui. And say your rest, Sinon, your peace will go elle reviendra à vous. Otherwise, it will Epi return gade kounye a kisa l di nan vèsè 9. Look at what it says in verse Li di, 9. guérissez les malades. Healing the sick. Et s'ils trouveront, And if they say, et guérissez les malades qui s'y trouveront. Healing the Et sick, dites-leur, and say to them, le royaume de Dieu. The kingdom of L'Éternel di konsa, lè w fin di lapè, The Lord says, after you said oubyen shalom, or shalom, oubyen devlòpman, or development, oubyen pwosperite, or prosperity, oubyen byennèt, or well-being, epi men kisa w va di yo. Here's what else you'll tell them. W a di yo, You will tell them, le royaume the de Dieu kingdom of God s'est approché vers vous. has come near you. Se levanjil du royaume It's sa the gospel of the kingdom ke m vin pote ba. that I've come to bring to you. Si w wè levanjil rive yon kote, If you see that the gospel goes somewhere, epi l pa pwodui devlòpman, and it does not produce development, sa vle di that means levanjil du royaume the gospel of the kingdom poko rive. has not reached them. Se levanjil du salut It's the gospel of salvation ki rive. that landed. Ah, èske legliz la Does the church Si w wè levanjil antre yon kote l pa pote devlòpman, If the gospel of the levanjil du royaume the kingdom of n'est pas encore arrivé. has not landed C'est l'évangile du salut It is the gospel of salvation qui est arrivé. that has reached them. Quelle est la différence entre l'évangile du royaume What is the difference et between the kingdom l'évangile du salut? gospel and the L'évangile salvation du gospel? salut dit aksepte Jezi, sove The pou al gospel nan of syèl. salvation says, accept Jesus, Kite be saved mele and m go sa to k hell. pase sou latè. Who cares what's Kite happening on mele m earth? sa k pase nan katye. Who cares what's happening in my Kite mele m neighborhood? sa k ap pase nan peyi a. Who cares what's happening in the Depi m country? sove, m pral nan syèl. As long as I'm saved, I'm Le going to salut heaven. est personnel. Salvation is personal. M sove. I'm saved. Men Jezi pa di preche levanjil du Jesus salut. did not say preach the Jezi te gospel of di salvation. preche levanjil He du said, preach the royaume. gospel of the Li te kingdom. di He said, li te di cet évangile this du gospel royaume of the kingdom sera prêché dans le preached monde entier. in the entire world. Alors viendra Then la the end will come. Ah, levanjil du royaume, kisa l di? What is the Levanjil kingdom du of God? royaume di, The kingdom Seigneur, of God says, jan wayòm ou ye Lord, as your nan kingdom syèl la, is in heaven, jan gouvènman ou ye as your nan government syèl la, is in heaven, jan peyi ou ye as your nan country syèl la, is in heaven, atravè mwen menm, through me, fè wayòm sa make that kingdom manifeste manifest sur la terre. on earth. Notre Père Our qui es Father aux cieux, who art que in ton heaven, nom soit hallowed sanctifié, be your que ton name. règne, Thy que ton kingdom, royaume kingdom vienne come, et que ta volonté and may your will soit faite be done nan peyi a, in the an country, Ayiti, in Haiti, nan kominote ayisyèn in the Haitian nan community, nasyon ayisyèn in nan, the Haitian sur nation, la terre. on earth as in heaven. Levanjil du royaume transfòme latè pou l sanble ak syèl la. Li transfòme fanmi pou yo sanble ak syèl la. Li transfòme edikasyon pou yo sanble ak syèl la. Yo transfòme legliz pou sanble ak syèl la. Yo transfòme gouvènman pou sanble ak syèl la sur la terre. On earth as in heaven. Donk, So, youn nan gran rezon one One of the greatest reasons ki fè malgre why, although valè kretyen in spite of all the Christians, the nou many gen nan Christians peyi d Ayiti, that we have in the country of Haiti, nou pa wè yon enpak we don't see an impact, ni sou peyi a, neither on the country ni sou nasyon an, or on the nation. Se paske It's because pandan tout tan nou, all our times, during se levanjil du salut all nou the preche, while, we're preaching the gospel of salvation olye nou preche levanjil du royaume. instead of preaching the gospel of the kingdom. Son levanjil du salut, It's the gospel of m salvation. fin sove, I'm saved. se kèk jou m ap fè la. I'm just spending Kèk a jou few m ap fè days sou latè here. I'm on the pou m pilgrimage vole here ale. just to fly away. Kèk jou, se avyon m ap tann I'm ateri just la. waiting for the airplane. Yeah. Hein? Se tann n ap tann. We're just Tikè waiting. nou nan men, Our flight paspò ticket nou is nan in men our nou, hand. Our epi n ap passport is tann, on. n ap tann pou nou vole. We're just waiting to board. Nou menm chante distans rive, m santi m pa ka tounen ankò. Oh non, non, non. Sa vle di gen kèk nan nou avyon an gentan deja dekole deja. The plane has already been airborne. Li pa move. It's not bad. Paske gon jou, Because there is a day avyon an gen pou dekole. the plane will be airborne. Men pandan avyon an poko dekole a, Letènèl di, travay, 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 pa ret pasif, travay. Transfòme kominote w, transfòme fanmi w, transfòme zòn. Paske avyon an, se pa ou ki gen kontwòl li, se sèlman mèt avyon an konnen kilè l ap vini. Ou menm, ebyen, travay. Epi rete espirityèlman prè. Kèlkeswa lè avyon an pase ou dekole. Men pandan sa w ap travay. Gade moun kote w la, di travay. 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 Donk Jezi di l konsa. Lè n antre nan yon vil, di devlòpman. Di devlòpman, di pwosperite, di byennèt sosyal, di byennèt espirityèl, di byennèt politik. Lè n rive, di byennèt, di pwosperite, di gras. Epi di, rezon k fè m di nou sa, se paske levanjil di wayòm, wayòm nan, l avanse sou nou. Mentnan, se sa k fè m di, le modèle est dans le message. Is in the message. Paske ki modèl de devlòpman Because which model Bondye ba nou? of development that God gave us? Le modèle de développement The model of development ke Labib bay that the Bible gave pou devlope to develop yon fanmi, a family, yon legliz, a church, yon kominote, a community, yon pwovens, a province, yon eta, a state, yon peyi, a country, yon nasyon. a nation. Le modèle The model qui nous est donné, that is given to us c'est le royaume de Dieu. is the kingdom of God. Èske n avè m? Are you with me? Le royaume de Dieu. The kingdom of God. Ban m ba w kèlke pwen Let me give you a rapidman. few points quickly. Epi nou pral rantre nan lapriyè. Ban m ba w kèlke pwen. Let me give you a few points. Pou w kapab konprann sa k fè m di w se le royaume de Dieu. For you to understand why Ou bezwen konprann yon bagay. God, you need to understand something. Anpil fwa, lè n ap di royaume de Dieu, Many times when we say the kingdom of God, pou mwen avè w, nou panse royaume de Dieu se yon bagay. For you and I, we think the kingdom of God is something. Yon bagay. Bon, yon bagay ki egziste nan may moun. Well, something that exists in people's minds. Royaume de Dieu, se yon bagay ki egziste nan may moun. Se yon bèl imaj. It's a nice image. Se yon bèl imaj. It's a nice image. Se yon bèl metafò. It's a nice metaphor. Men ki pa koresponn a okenn reyalite pratik. But has no correspondence Swiv mwen with byen. the Èske practical n avè m? reality. M ap di w yon bagay ki enpòtan la. I'm gonna say Èske n avè m? something that's important. Are you with me? Le royaume de Dieu. The kingdom of God. Anpil fwa, lè nou panse, lè Labib ap di wayòm Bondye, nou wè, When the Bible bon, nou wè se tankou yon bagay, yon bèl imaj, We think it's a nice image, yon bèl metafò. A nice metaphor. Men, e si m te di nou, chers amis, But what if I told you, beloved, le royaume de that Dieu, the kingdom of God, le royaume de Dieu, the kingdom of God se yon vrè peyi. is a real country. Se yon vrè peyi Is a real country ki egziste vre. that truly exists. E peyi ki vle devlope And the countries that want to be developed bezwen swiv modèl peyi sa. need to follow the model of this country. Tank yon peyi apwoche pi pre The more, the closer de ce modèle, the country li plis approaches devlope. to that model, the more it's developed. Tank li retire kò l The more it retracts de ce modèle, from that model, li vin mwen devlope. the less developed it becomes. Èske n avè m? Are you with me? Oubyen jan espesyalis konn rete l, Or the konn itilize tèm nan, specialists li vin dedevlope. It becomes De-developed. Ok, disdevelopment. Li vin dedevlope. It becomes Tank l ap apwoche, The more it approaches, li vin devlope. Tank l ap retire kò l du modèle du royaume, l ap dedevlope. It's becoming disdeveloped. Mentnan, ban m fè w konprann sa rapidman. Nimewo 1, lè Labib pale du royaume de Dieu, le royaume de Dieu se yon vrè peyi. Ann nou gade sa rapidman. Ebre chapit 11, vèsè 14. N ap li rapid. Labib di konsa, by the way, royaume de Dieu avèk royaume du ciel, se menm bagay. Gen kèk fwa Labib itilize le terme royaume de Dieu, gen kèk fwa li itilize royaume du ciel. Donk, nan Lik, li di nou, ale di le royaume de Dieu est venu. Men lè w ap li menm istwa la nan Matye, chapit 10, vèsè 7, Jezi di, ale preche et dites-leur, le royaume des cieux est proche. Donk, le royaume de Dieu avèk le royaume des cieux, se menm bagay, paske le royaume des cieux appartient à Dieu. Conséquemment, ce n'est pas seulement le royaume des cieux, c'est également le royaume de Dieu. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Se jis pou m kapab klarifye sa. Kounye a, gade sa l di nan Ebre, chapitre 10, verset 14. Labib di, ceux qui parlent ainsi, ceux qui parlent ainsi, li di, montrent qu'ils cherchent une patrie. Cherchent une patrie. Gen moun ki konn sa le mot patrie signifie? Lè m di Haïti c'est ma patrie. Patrie signifie terre natale. Li signifie terre natale, peyi natal. Labib di ke lè père de l'Ancien Testament, Abraham, Labib di, il cherchait une patrie. Sa vle di yo t ap chache yon peyi. Vèsè 15, li di, s'il avait eu en vue celle d'où il était sorti, il aurait eu le temps d'y retourner. Mais maintenant, il en désire une meilleure, c'est-à-dire une céleste. Sa vle di, lè w ap pale du royaume des cieux, w ap pale de yon peyi, men yon peyi selès. Gade l an kreyòl, paske m panse kreyòl la pli klè. Gade l an kreyòl. An kreyòl, li di, yo tout. Give me verse 14. All right. Li di, ann nou tout li ansanm. Li di kisa? Yo tout te deklare se etranje de pasaj sou latè yo te ye, tankou moun yo te depòte. Vèsè 14. Lè yo t ap pale konsa, yo te fè tout moun wè yo t ap chache kisa? Yon? Yo t ap chache yon? Y ap chache yon peyi ki peyi pa, se sa w rele yon patri. Yon peyi ki peyi pa yo. Gade vèsè 15. Si yo te regrèt latè, apre yo te fin kite, yo pa t ap gen chans tounen ladan l ankò. Vèsè 16. Okontrè, yo te dèyè kisa? Yon lòt peyi ki pi bon. Sa vle di kisa? Peyi ki nan syèl la. Se poutèt sa, Bondye pa wont di se Bondye yo l ye, paske li pare yon vil. Donk, lè w ap di le royaume de Dieu, se pa tankou yon bagay, yon konsèp. Non, le royaume de Dieu se yon peyi. Se yon peyi. Menm jan Lèzetazini se yon peyi, le royaume de Dieu se yon peyi. Menm jan Lafrans se yon peyi, le royaume de Dieu se yon peyi. Menm jan Lespay se yon peyi, peyi Dayiti se yon peyi, Sendomeng se yon peyi, le royaume de Dieu se peyi ke Letènèl li menm fonde, li dirije, li manedje, e tout peyi ki bezwen devlope, bezwen gade sou peyi Bondye a, kòman l manedje l, kòman l dirije l, kòman l mennen l. Si w fè peyi w la sanble a peyi pa l la, peyi w la ap devlope. Legliz, èske w konprann sa m di a? Di glwa! Di glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Se sa k fè Letènèl di, lè w al preche levanjil, apre w fin di moun nan lapè, Apre w fin di l devlòpman, apre w fin di l byennèt, apre w fin di l bonè, epi l di le royaume de Dieu. Peyi kote m sòti a, ayayay, kapital kote m sòti a, gouvènman kote m sòti a, voye m bò isi a la pou m chanje lèchoz, pou m transfòme lèchoz, paske lakay mwen an, peyi m sòti a, se le peyi pafè. Leve men w anlè, di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Mentnan, peyi sa, peyi sa, ki kapital li? What is its capital? Ki kapital li? What is its capital? Peyi sa, That country, kapital li, its capital, rele la Nouvelle Jérusalem. is called the New Jerusalem. Gade nan Apocalypse chapitre 3, verset 12. Revelations 3, verse Li di, 12. celui qui vaincra, The one who conquer, je ferai de lui une colonne I will make him a house dans le temple de mon in Dieu. the temple of my God, a pillar Il n'en in the temple of sortira my God. plus. And he shall no, J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. I will write Epi on l di him ke the sa name of my e God and la ville de the mon. name of the city Èske of w my sonje God. ke nan Ebre, l te di l gen pou l bati yon vil pou yo nan peyi pa l la? Do you remember Hebrews says Nou sonje he built sa? a city for them in his Li house? te bati pou yon vil. He Kounye a, built li a di konsa, city. Now he vil says, sa a, that city li rele is called la ville de mon Dieu, the city de of my la God, Nouvelle Jérusalem, the New Jerusalem, qui descend d'auprès de Dieu. comes down out of heaven from Le God. royaume de Dieu, se yon vrè peyi. The kingdom of God is a real country. Menm jan Frans, Just as France, Lèzetazini, the US, Lespay, Spain, et cetera. et cetera. Ayiti, Haiti, se yon vrè peyi ki gen kapital li. It's a real country with its Menm own jan capital. Lèzetazini se Washington, Just like the US, it's Washington, D.C. Frans se Paris, French is Espagne Paris. se Madrid. Spain is Madrid. Li gen kapital li. It had its own Le capital. royaume de Dieu se yon peyi. The kingdom of God is a country. E peyi a, And that country li gon kapital has its capital ki rele la Nouvelle called Jérusalem. the New Jerusalem. Mentnan, poukisa w bezwen konprann sa? Now, why do you need to understand that? Lè w né de nouveau. When you're born anew, Lè w né de nouveau. when you're born again, Swiv mwen byen, wi. Follow me closely. Gade Jean chapitre 3, verset 3. Look at John 3, verse 3. Nan Jean chapitre 3, verset 3, In John 3, verse 3, Jésus te di Nicodème, Jesus told Nicodemus, je vous le dis en vérité, Surely, most assuredly, I say to you, si quelqu'un ne naît de nouveau, unless one is born again, il ne peut voir le royaume de he Dieu. cannot see the kingdom of God. Si yon moun pa né de nouveau, Unless someone is born again, li pa ka rantre he cannot enter ni wè nor see peyi sa that country ki rele le royaume de Dieu. called the kingdom of God. Men remake yon bagay. But notice something. Le mot né de nouveau itilize isi. The word born Li again means signifie here, de bagay. it means two things. Se sa k fè vèsè sa gen de tradiksyon. That's why there are two translations for this verse. Le mot grec se anothen. The Greek word is Anothen anoten. signifie Anoten nouveau means new, e l signifie anwo. and it means above. Se pa youn ou lòt. It's not one or Se the other. tou lè de. Donk, It's gade yon both. lòt tradiksyon pou Look wè. at another translation. Gon lòt tradiksyon ki di, Another en vérité, en translation says, vérité, Most surely, I say to je you, vous le dis, verily, verily, I je say to you, déclare, I declare, si quelqu'un n'est né if d'en haut, anyone may not be born from above, il ne peut voir he cannot le royaume de Dieu. the reign of God. Donk, kesyon an se, kisa Jezi ap pale la? Question is, what is Èske l ap Jesus talking pale de né de nouveau Is he talking about born again oubyen né or be born d'en haut? above? Èske n avè m? Are you Èske né de nouveau, né d'en haut? It's Se pa, born again se pa or born youn above. ou lòt, It's not se one tou or lè de. the Sa, other, sa vle it's di, both. What does it mean? lè levanjil preche, When the gospel is preached epi appel au salut fèt, and the altar call is made, epi gon moun ki vin devan la, somebody comes up front, epi l di, ban m Jezi. he says, "Give me Jesus." Seyè Jezi, Lord Jesus, mwen ba w lavi I mwen. give you my life. Mwen rann mwen kont. I admit Mwen se yon pechè. that I'm a sinner. Mwen fè sa ki mal I've nan done zye w. wrong in your sight. Pandan l kanpe la, While they're standing here, lòm gen twa pati. man is three Espri, parts: spirit, am, soul, e kò. and body. Espri l, The spirit menm moman instantly li mouri. is dead. Espri l gen ki te mouri The a. spirit he had that was dead. Espri sa, li, ansyen espri l te genyen, padon. old spirit, Espri sa mouri. The old spirit Epi died, Letènèl and the Lord gon lòt espri has another ki spirit sòti nan syèl. that comes from above. Oh, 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 Come oh, on. oh, oh, oh. Gon lòt espri There's another spirit ki sòti nan syèl comes from e heaven ki ranplase that replaces ansyen espri the old spirit ki sòti nan Adan. that came from Se pa Adam. ansyen nanm nan, non, Not the old men soul, ansyen espri but the old ki spirit sòti nan Adan. that came from Adam. Donk, lè moun sa retounen nan plas When li, the person goes back to their kò l seat, the menm nan, body is the same. nanm li menm The nan, soul is men the same. espri l But the spirit ki rele le cœur, that's called the pa heart, menm bagay la ankò. is no longer the Paske same. gon nouvo espri Because there's a new ki spirit sòti anwo came from above. above epi k antre nan kò a. that comes into the Èske legliz tande sa m ap di a? Does the church hear what I'm saying? Men espri sa, But that ki spirit, kote l sòti? where did it come Li from? sòti It came dans le royaume de from Dieu. the kingdom of God. Li sòti It came dans la Nouvelle Jérusalem. from the New Li Jerusalem. sòti It came devan le trône. from before the Sa vle throne. di, lè moun aksepte That means Jezi, when somebody accepts Jesus, kò, your body, kò, your body sòti de latè. came from the earth. Men espri ou But your spirit pa sòti de latè. does not come from the earth. Espri ou. Your spirit, Ah. Espri ou your spirit sòti d'en haut. come from above. Si legliz konprann sa m di a, di If glwa. the church understand what I say, say glory. Si legliz konprann sa m di a, di glwa. If the church understand what I say, Se sa k fè Philippiens 3, verset 20 di, Philippians 3, verse Pour 20 nous, says, for us, nous sommes we are citoyens. citizens. Oh. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite, tande papa. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite, wi frè. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite. Kò m gen nasyonalite ayisyèn. Nanm mwen gen nasyonalite ayisyèn. Men espri m, li gen nasyonalite syèl la. Depi w nan Jezi, ou gen doub nasyonalite. Paske w sòti nan wayòm nan. Ou sòti nan la Nouvelle Jérusalem. Si legliz konprann sa m di a, di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Chache twa moun ba lanmen, di doub nasyonalite. Doub nasyonalite. Lèzetazini gen dwa pa ba w doub nasyonalite. Men an Jezi ou gen doub nasyonalite. Lafrans gen dwa pa ba w doub nasyonalite. Men an Jezi, an Jezi, an Jezi, an Jezi, ou gen doub nasyonalite. Si w konprann sa m di a, di glwa. Leve men w di Jezi anmwe. Jezi anmwe. Jezi anmwe. Kò w se sitwayen latè. Men espri w se sitwayen syèl. Ah, espri w. Espri w. Vrè. Paske espri w se vrè ou menm. Vrè ou menm. Vrè ou menm. Ou se yon sitwayen selès. Ou se yon sitwayèn selès. Nan yon kò terès. Èske legliz konprann sa m ap di w la la? Mentnan, gade, swiv mwen byen. M pral tèmine avèk nou, men m ta renmen w konprann. Paske vrè ou menm nan, se espri w. M ta renmen w fè w konprann. Espri w ne dans le royaume de Dieu. E sa k fè l di, si quelqu'un est né d'en haut, si quelqu'un est né d'en haut, si espri l pa sòti nan wayòm ki anwo a, li pa ka antre nan wayòm. Ah, si espri l se pa wayòm selès la ki te ba l batistè, pale avè m. Si se pa wayòm syèl la, si se pa gouvènman syèl la ki te ba l batistè espirityèl, li pa ka rantre nan le wayòm. Li pa ka wè le wayòm. Se sèlman moun ki gen batistè syèl la ki ka rantre nan wayòm syèl la. Se sa Jezi t ap di. Le royaume de Dieu, se yon vrè peyi. Le royaume de Dieu, se yon vrè peyi. Le royaume de Dieu, se yon vrè peyi. Menm jan avèk Lèzetazini, se yon vrè peyi. Menm jan avèk Lafrans, se yon vrè peyi. Menm jan avèk le Canada, se yon vrè peyi. E lè w aksepte Jezi, espri w sòti nan peyi sa, epi l antre nan kò w. Oh, ay, ay, ay. Se sa k fè m pa ka nan soudevlòpman. M di w m pa ka sòti soudevlòpman. Kote lespri m sòti a pa gen soudevlòpman. Kote lespri m sòti a pa gen salte. Kote lespri m sòti a pa gen bagay lèd. Ah, gen bagay ayisyen gen dwa fè, men ou kretyen ou pa ka fè. Ou pa ka pale menm jan ak tout ayisyen. Ou pa ka aji menm jan ak tout ayisyen. Ou pa ka panse menm jan avèk tout ayisyen. Paske anndan w gon espri ki sòti nan le royaume des cieux. Si w konprann sa m di a, di glwa. Mentnan, ban m ba w kèlke endikasyon rapidman pou w ka konn lespri ki nan ou an, kote l sòti, pou w ka wè nivo de devlòpman espri ki nan ou an, ki sòti nan le royaume de Dieu. Ki nivo de devlòpman ki gen nan le royaume? Lè w ap pale du royaume de Dieu, kote espri ki nan ou a sòti, e kote espri w la prale, kote espri w sòti, e kote espri w prale. Wayòm sa kote espri w sòti, espri w prale a. Ann gade yon bagay. Premyèman, gade, Gade la, gade kapital Look at the capital peyi sa. of the country. Ki gwosè kapital peyi sa? The size of that country. Paske m di w, le royaume de Dieu se yon vrè peyi. I said the kingdom of God is a true country. La Jérusalem se yon vrè vil. New Jerusalem is a true Gade nan Apocalypse, Revelation, chapitre 21, chapter 21, verset 16 et 17. Verses 16 and 17. Lè l ap dekri. When it's described. Ann nou li ansanm. Let's read together. Ann nou li ansanm. Let's read together. Li di lavil. It says Se la nou the city. Sa se e la espri ou sòti. This is where the city is. La ville Spirit is from. The city avait une forme de carré. is laid out of a square. Sa longueur Its length était égale à sa largeur. is as great as its breadth. L'ange mesura la ville And the angel measured the city avec le roseau. with a reed. Il trouva And he found 2200 kilomètres 12,000 furlongs de longueur. in length. 2200 kilomètres 12,000 furlongs de longueur. in length. Sa largeur, Its sa longueur, its width, sa largeur its width, et sa hauteur its height étaient égales. are equal. Sa vle di nan peyi kote espri w sòti a, That means the country where your spirit is from, kapital la, the capital, ki rele la Nouvelle Jérusalem, called the New Jerusalem, lè yo mezire l. when they measured it, Sa vle di se pa jis yon, That means le royaume de Dieu, se pa sèlman yon konsèp, non, se yon vrè peyi, yon vrè peyi. It's a true country, it's not a concept. Lè l ap dekri kapital la, li di kapital la fè 2200 kilomèt 2,200 kilometers de longueur, in length, de largeur, in breadth, de hauteur. and in height. Lè w miltipliye When you multiply sa, that, m ap sèlman pale de sipèfisi a. I just talk about the breadth. M p ap menm pran an konsiderasyon wotè la. I'm not even taking consideration of the height. Lè w ap sèlman pran sipèfisi a, When you only consider the 2220 kilomèt 2,200 kilometers miltipliye pa 2220 kilomèt multiplied by 2,200 égal, kilometers égal à 4 millions equals to 4 million 840 000 kilomèt kare. 840,000 4 milyon kilometers square. 840 000 kilomèt kare, prèske 5 000 kilomèt kare. Almost 5 million kilometers square. Sa se gwosè vil, That's the size of the city. sipèfisi vil. The breadth of the city. Sa ki la capital Which is the capital du royaume, kote of the espri ou kingdom, sòti. where your spirit is from. Ban m fè w konprann. Let me help Ban m you fè w understand. konprann. Let me help you understand. Port-au-Prince. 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 OK? Right. Pli gran vil nou genyen an The biggest Ayiti. city we have in Haiti. Port-au-Prince. Port-au-Prince. 36 kilomèt kare. 36 kilometers square. Èske w kòmanse konprann sa m ap di w la Do you pou w ka start fè yon to understand? konparezon? To make a comparison. Port-au-Prince. Port-au-Prince. 36 kilomèt kare. 36 Paris. square. Paris. 105,40 kilomèt kare. 105.40 kilometers square. Washington. Washington, D.C. 177 kilomèt kare. 177 kilometers square. New York City. New York City. 1214 kilomèt kare. 1,214 kilometers square. Capitale The capital du royaume de Dieu. of the kingdom of God. Kote espri ou sòti Where your a. spirit came from. 4 milyon 4 million 840 000 840,000 kilomèt kare. kilometers square. Epi se nan vil sa. And that's the city. Èske m ka kretyen, èske yon kretyen ka nan soudevlòpman? Can a Christian be Pale avè m non, pale avè m, pale avè m legliz. Pale avè m. Talk to me. Nan vil kote w sòti In the city where Nan your spirit peyi is kote w from. sòti In the country your spirit Ban m is pale w from. de sistèm ekonomik la. Let me talk about the economic system. Sistèm ekonomik la tèlman pèfòman. The economic system is so Non sèlman moun pa goumen pou lajan, Not only people do moun not pa strive goumen for pou money, djòb. they don't fight for jobs. Labib di nan Apokalips 21, vèsè 21, m ap kouri avè w rapidman kounye a. Revelation 21:21. Labib di konsa, nan vil kote w sòti The a, Bible said in the city, la rue de la cité the highway of the city était d'or pur, was pure comme gold, du verre transparent. like transparent Sa vle di crystal. nan vil kote w sòti That a, means in the city where you're from, non sèlman not only e New York City pa menm ka fè yon twalèt ladan. New York City can't even New York size a City bathroom pa in the menm ka fè yon kingdom. twalèt ladan. The New York City can't Men even tout be a vil la, bathroom size in the kingdom. Peyi sa tèlman fonksyone byen Country is so functioning ekonomikman economically ke well tout peyi a that the entire country, atè a, the ground se lò is pi. pure gold. Epi yon lò ke mwen avè w pa janm wè, And a gold you and I se yon have lò never seen. pi ki transparan. Pure gold that's transparent. Ban m pale w de edikasyon nan Let me peyi sa. talk about the education of that Nan city. peyi sa, edikasyon tèlman pafè. The education Labib system is so di, great. The Bible Labib says.